Ey, zanmi m, pa ale, ret gad videyo sa de kòmansman jiska lafen. Ou te toujou gen difikilte ak telefòn ou pou fè anrejistre plizyè nimewo sou yon sèl WhatsApp? Ebyen, jodi avèk Uniprods nou pote videyo sa pou ou byen fasil. N ap di ou deja si ou renmen ide sa, abòne avèk chanèl la si ou nouvo sou li, e aktive klòch notifikasyon pou pa rate youn nan pi bèl videyo ke n ap vini yo. E n ap di ou toujou pataje videyo nou yo nan tout gwoup, tout kote pou tout moun ka jwenn yo. N ap voye yon gran bout salitasyon avèk moun sa yo ki te toujou kòmante nan anba dènye videyo ke n te lage a. Romilus Williamson, Fanny 4, Kenny Business, Fashion Infinity Store. Se moun sa yo ki te toujou kòmante anba videyo ke n lage yo. N ap di ou toujou abòne, toujou kòmante pou n ka toujou jwenn pi bèl videyo toujou. N ap pase nan sijè prensipal videyo a. La, n ap moute sou WhatsApp. W ap klike la, e anlè agoch telefòn nan. Lè ke w fin klike la, epi l ap ouvè yon fenèt konsa avè w. Epi la, w ap klike sou paramèt. Epi lè ke w klike sou paramèt, w ap klike sou add account. Epi la, epi l ap fè OK. La, epi l ap ouvri fenèt sa konsa ansanm avè w. La nou wè WhatsApp la retounen, n ap klike sou continue. La, epi kounye a nou pral anrejistre lòt nimewo ke nou ap fè WhatsApp la. Sa vle di, premye nimewo ke nou te deja fè WhatsApp, nou te WhatsApp la talè a, li la. Men kounye a nou ka anrejistre yon lòt nimewo sou account lan, sou WhatsApp la, e kòmsi pou n ka gen plizyè account e WhatsApp sou li. Epi, kòm mwen m p ap anrejistre, n ap tounen sou kont la, lè n ap klike la, n ap fè switch account. Ok, dezyèm astis ke n pot pou ou, se kòman pou w chanje ikon WhatsApp ou an. E ou ka chanje l, ou pran, ou chwazi ekip ke ou vle. Nou menm nou pral chanje pa nou an, n antre nan paramèt. Epi lè ke ou fin antre nan paramèt, epi la w ap klike sou Style, Look and Feel. Epi la w ap klike sou Launcher Icon. La w ap chwazi ikon ke ou vle WhatsApp ou a. E la n ap moute. Ou ka chwazi pe enpòt ikon ke ou vle, ekip ke ou vle, ebyen, oubyen tou koulè ke ou vle. Ou ta renmen ikon WhatsApp ou a ta ye. Epi la, nou menm n ap moute. E mwen m ap chwazi ikon sa, bouch a. La nou ka gade pou n wè, nou wè plizyè ikon. Epi kisa ke nou menm nou pral fè? E n ap chwazi bouch a. N ap desann, epi nou pral chwazi l, epi apre, n ap montre w kòman ke ikon nan ap parèt. Ok, bon m chwazi l. La. Epi la, m pral montre n kòman ikon nan ap parèt. Men ni. Donk, se videyo sa ke m te pot pou nou. Ou menm ki te gen difikilte pou fè plizyè account WhatsApp sou yon sèl WhatsApp, e avèk Uniprods, e pwoblèm sa deja rezoud. N ap di w, si w te deja renmen ide sa, abòne avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon pou w pa rate youn nan pi bèl videyo ke n ap lage yo. E n ap kwaze nan lòt videyo. A la pwochèn.